Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral jwenn videyo a. Men le pli souvan, mwen toujou lage videyo pou tout jounen. Men, pafwa lè mwen retounen travay pou pwobabilite yo, mwen ka tounen avèk tchèk pou aswè. Men, le pli souvan, lè m lage tchèk yo toujou pou ni maten, ni swa. E m pase la pou m di mèsi avèk ansyen abòne e nouvo abòne yo. E mwen pase tou pou mwen di nou, nou konnen chanèl la san mwen menm, chanèl la pa ka rive kote pou l rive a. Mwen bezwen patisipasyon pa nou, mwen bezwen kouraj pa nou tou. Fòk nou, lè m di patisipasyon pou nou pataje avèk pwòch nou, zanmi nou. E mwen bezwen tou pou nou like e pou nou kite yon kòmantè de sa nou renmen, de sa nou pa renmen. Paske menm si mwen jwenn gen de seri kritik, moun k ap di ke se foulay, pafwa lè w ap kriye bingo. M pa ka kriye bingo foulay e m pa ka fè manti. Paske mwen lage tout boul yo. Pafwa yon moun ka pa pote atansyon lè mwen lage boul sou chanèl la. E pafwa gen de lè mwen konn fè bingo, m pa kriye bingo. Paske e pa rete sèlman sou rezo sosyo, rete sou YouTube, lage bòlèt maten, aprè midi, e swa. Pafwa tout bagay yo se sakrifis, se sakrifis mwen fè pou m lage boul pou nou. Men gen anpil moun ki pa konprann sa. Lè yo wè yon DG monte, l ap travay pwobabilite pou li nan 100 boul, pou li monte. Menm si yon DG te bay 15 boul, 10 boul, pafwa gen de lè ou menm ou fè yon tchèk, w al jwe, men lè DG a li menm li ap fè tchèk pou nou, li chache. Paske tchèk bòlèt e kòmsi se yon pwofesè yo lekòl w ap prepare pou elèv yo. E menm jan lè yon elèv pral nan egzamen, pwofesè ap travay, ap prepare avèk elèv la, men bòlèt se konsa. M pa konnen si gen moun ki monte, ki gen yon chanèl, yo ka chita konsa yo lage boul, kòm yo toujou di se aza. E DG yo fè anpil efò, DG yo fè anpil sakrifis pou yo pote boul pou nou. Nou respekte sa, konprann sa. Anvan nou pale, byen obsève anvan nou vini pou n pote yon kritik, paske m konnen majorite pami nou Ayisyen, yo toujou plis wè nan kritik la ke yo wè kote sa w ap fè ki bon an. Yo pa janm pote atansyon a sa. Yo toujou ap siveye kote erè fèt pou yo vini ouvè zèl yo, pou yo vin talonnen, pou yo vin pale. Mwen menm m pa yon moun ki pale fasil. E m pa yon moun tou ki toujou ap nwi moun. Ou sou chanèl la, ou vle pataje, ou pataje, ou pa vle pataje, ou pa pataje. Ou vle like, ou like. Sa k pou like, ap like. Pafwa m ka lage yon pwobabilite, moun ki pou wè ap wè. Men si w vini an ipokrit anba chanèl la, boul la ap anba je w p ap janm wè non. Mwen menm m pa gen anyen pou m vin di moun pèsoswa anyen de chanèl mwen. Chanèl la la ou wè boul ou vle pran boul ou pran boul ou pa vle pran boul ou pa pran m pa fòse pèsoswa moun. Ou vle jwe avè m ou jwe avè m. Si w ap jwe la avè m, w ap jwe avèk yon lòt, w ap jwe avèk yon lòt. Kòman w ap fè genyen? Hein? M mèt te vini m te lage tout 100 boul la wi. Ou te ka fè yon rèv ou di ah epa DG a vini avèk yon pwobabilite ban m pran l. M te gen grenn boul sa. M pa lage tout pwobabilite yo pou m di w jwe tout boul la. Ou ka jwe sa w vle, sa w vle. M p ap mete ni zam ni kouto anba kou pèsoswa moun pou m di sa pou jwe.